Hello guys, sa k ap fèt? Nou wè kiyès se ye deja. Black Free Shop, Dalcin Bruno. Baw, baw, baw. Ok, Livenson Etienne, dit Livenov. N ap di w gran mèsi ansanm ak ti sèkèy ki nan kamera, Wensley Georges. Misye dèyè kamera l ap fè hit. Big up pou ou brother. Guys, ou wè jodi a la, Videyo sa se yon videyo espesyal. Bagay nòmal. Ou ka gade pou wè, nan tèt mwen la gon trè bèl chapo. Misye gon. Trè bèl chapo. Guys, nou wè pwodui sa yo, yo soti nan Deba. Ou wè la, m plis ke fyè man. M plis ke fyè paske mwen se nèg Deba. M son debyen. Nou pat konn sa. Jan m toujou di tout moun, chak jou n ap vin avèk yon bagay serye, yon bagay pozitif, men ki pa soti lòt kote ke Deba. Antouka, la, nou pral wè yon gwo, gwo, gwo potorik gason nan zòn nan, yon gwo sitwayen. Antouka la, n ap mache, nou pral fè nou dekouvri gwo bout sitwayen sa a, Black, e pa vre menm? Guys, e kamera, so nou pral fè w wè bagay, ok, nou pral fè w wè bagay, pase nan Deba nou gen bagay. E la, nou gentan rive, pase n pa t twò lwen. Wout la pa long non, papa. Ok. Nou kapab wè, nou antre nan kay la la, ekspozisyon, ekspozisyon, kepi, chapo. Yo, èske chapo m nan bon? Sa k pase la, mèt la? Mwen la, mèt la. Tout bagay anfòm? Anfòm, anfòm. Fò n mete mikwo pou dirèk la, wi. Mikwo pou dirèk la la. Ou mèt chita, ou mèt chita. Fò l ta gen yon mayo sou li. Fò mete yon mayo, yon chemiz. Tèlman l fè cho. Ya, n ap di moun yo sa tou, e nou kapab wè bòs lan la li san mayo, se paske nou vini sou li bridsoukou, paske nou menm se sipriz nou bay. Sipriz, sipriz. Lè n ap vini nou pa di. Depi nou wè bagay la li bon. Chapo m nan la lontan wi. Chapo pa w la? Pa m nan m fèk genyen l wi menn. Sa monchè. Guys, e n ap di kamera, kòmanse pran bagay, kòmanse pran bagay. Depi la moun yo gentan wè sa n pote pou yo. Ou konprann? Ok, ban m met mikwo la pou bòs la. Met yon ti mikwo sou ou la. Yes. Ok, sèke pase la a kamera men. Pase la avèk kamera pou n fè yon ti pale ansanm avèk bòs la ki trè enpòtan. Ok, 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 ok. Bòs la tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi. E, bon, e, ou pral ban nou yon ti tan la, e malgre nou konnen fòk ou koud chapo yo. Wi. E, men, m twouve ke w ap fè yon travay ki trè trè enteresan nan zòn Deba. Wi. E, jeneralman, gade kòman, gade kòman, gade kòman bòs la ap koud bagay yo. Kamera, w ap pran bagay wi. W ap pran bagay. M gentan anvi bòs. Fò n swiv, fò n swiv. Pandan se tan an, n ap pran ti nòt. Nou wè bagay. Sa vle di, m pa bezwen di twòp pawòl pou m di se bòs sa k fè tout bèl chapo sa yo, k fè tout bèl kepi sa yo. Jeneralman, e bòs sa, èske w ka di moun yo kòman w rele? Mwen rele Dilama alyas Lakay. Dilama. Alyas Lakay. Nou lakay nou, wi lakay. Nou lakay nou. Wi. E piblikman tout moun konnen non Lakay la. Ok. Kote yon moun ka rate l pa sonje non Dilama, men lakay li konnen l. Ok. Bon sa, pratikman, ann fon ti kanpe. Paske ou konnen, nou pral fon ti pale la. E mikwo a on ti jan sansib. Defwa lè n pral poze kesyon yo, sa ka rive machin nan pral fè bri, ka fè moun yo on ti jan mal pou tande. Dakò. Pratikman, e mwen menm, depi lè m leve nan zòn nan, depi lè m konnen m gen konesans, e mwen konnen bòs Dilama l ap koud. E se si yon bagay moun yo pa t pa ko konnen, Dilama te konn koud chemiz inifòm mwen, bon, dizon inifòm mwen pou m al lekòl. Depi lè m te ti bebe. Pou rive jis jounen jodi a la. Bon, konbyen tan ou genyen depi w ap egzèse metye sa? Bon, mwen genyen, depi m ap egzèse metye sa, depi 78 a no jou. 78 a no jou? Wi. Gen bagay wi. Gen bagay wi. Wi, depi 78 a no jou. Men oparavan nou konnen w pa t konn fè chapo. La a kounye a la, w ap wè nouvèl jenerasyon an la yo vin trè afilye ansanm avèk chapo sa yo. Sitou lè gen match, deba, ou wè tout moun ap fè ti chèlbè yo avèk chapo. Mwen menm, jeneralman, lè m te wè chapo sa yo, m potko konn sous lan. Se aprè je m vin tonbe sou li, m vin wè ke se ou k ap fè bèl travay sa nan kominote a. Nou twouve ke se yon travay ki vrèman ekstraòdinè. E chapo yo, yo gen yon filozofi ki dèyè yo ke anpil moun vrèman pa konnen. Ok? E nou pral kapab pèmèt moun yo viv filozofi sa ki dèyè chapo yo jounen jodi a la. Juvenlove, si w gen kesyon pou bòs la, kòmanse poze, epi pou n kontinye. Ok bòs la, e se yon fyète pou nou jodi a, kòmsi nou rive lakay ou epi nou jwenn w ap travay, e sa vrèman fè w plezi, ou just alèz avè nou, epi men nou fè w kite travay la, kòmsi pou w fè yon ti pale ansanm avèk nou, e de sa ke w ap antreprann nan deba. Alò, e nan optik sa, nou vrèman fyè paske nou la, e anplis, kòmsi nou wè ou gen 44 an nan domèn sa, ou konprann sa m di w? 44 an se pa yon mens afè. Se pa 44 jou. Se pa yon mens afè. Sa vle di ou gen anpil travay ke ou fè e pou timoun, epi gen lòt bagay m ap swiv. Ou travay pou tout, tout, tout moun ki gen nan Deba Daken. Sa vle di, jan w di an, e lakay, se sa. Si yon moun di w li pa konn lakay, ka Deba, konnen moun sa pa. Li fèk parèt. Li pa moun Deba. Li fèk parèt. Ok, antouka, e depi lè ou gen metye sa, èske ou fè anpil bagay ansanm avèk machin sa ke ou gen an? Wi, fè anpil bagay avè l. Avèk machin sa, e mwen fè, mwen leve 6 timoun. Nan 6 timoun nan, sèl machin sa lakoz, nan 6 la, m gen 4 filozòf epi yon filozòf pwovizwa. Sa, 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 Wi, m gen 4 filozòf epi 2 kontablite dèyè l. Ban m fè yon ti ranje sa. Sa se, gen bagay k ap pale la. Gen bagay k ap pale la, m fè yon ti ranje sa. E gwo bagay. Ou di avèk machin sa, kisa w fè avè l? M gen 4 filozòf avè l. Ok. 2 kontablite, epi yon filozòf pwovizwa avèk yon segondè. Ok. Segondè a, li pa t rive fini, li ret 2 klas li pa fè, men lòt 4 yo, yo fini. Epi filozòf pwovizwa, m gen kounye a, ane sa l pral fè NS 4. Ok, sa vle di l pral fè filo. Men, m santi ou gon jwa k ap debòde lakay ou paske nou la jodi a. Ki efè sa fè sou ou paske ou wè nou vizite w jodi a? Ebyen, sa k fè efè li fè sou mwen, se dèske m wè nou bay sa m ap fè a anpil valè, epi lòt kote pral rekonèt santiman sa m ap fè a. Ok. Pral rekonèt valè l, paske yo pa wè l, se moun ki nan lokalite a sèlman ki konn sa m ap fè a. Men kounye a, li pral vize entènasyonal, tout kote pral konnen l. Ou konprann? Se sa, se sa. E pafwa, m wè w toujou la, ou mete yon linèt. Èske kòmsi laj la k ap mache oubyen? Bon, laj k ap mache, ou konnen san linèt la, m pa ka wè byen pou m file egwi a. Se sa sèlman. Ki laj nou kapab bay mesye Dilama ane sa la? Ane sa, m fè m 63 an. 63 an. Wi. Ok. Men depi a ki laj ou kòmanse nan? Ou kòmanse, depi a ki laj? Ki laj ou te genyen lè sa? Bon, m kòmanse a 18 an. M kòmanse travay pou moun. Ou kòmanse travay. Men ou te gentan ap kòmanse ap fè ti pedale ou depi lè ou potko gen 18 an? Non. A 17 an, m t al nan tayè. Ok, ou t al aprann? M t al aprann. M kòmanse koud a 18 an. A 18 an, bon, a 19 an, m te vin al Pòtoprens. Se Pòtoprens m t aprann fè chapo sa, men e pa estil chapo sa Ou te aprann fè a. M te aprann fè a. Chapo sa, se lè m vin fè chapo sa, alò, ou konnen depi ou kòmanse nan domèn nan, ou pa tèlman egare ladan l. Chapo sa, se pandan gen chapo ki enpòte yo. Ok, ki vini isi. Chapo ki enpòte yo ki vini, Rona t achte youn, depi lè chapo sa t ap vann 1000 goud. Rona t achte youn, epi m mande l eskiz, m pran chapo a nan tèt Rona, epi m gade l, m analize l de bò yo, epi m di m ka fè l. Ok. Epi lè m vini, mwen prepare patwon mwen, men tèlman nivo m te genyen, se nivo m te genyen pou m te achte youn pou 1000 goud, pou m te dekoud li pou m pran patwon an. Ok. Men, lè m vin gade pa Rona a, m vin wè se pa yon bagay ki enposib pou mwen. Ou ka fè l pi byen. M ka fè l pi byen. Kounye a m gade pa Rona a, m fin gade l epi lè m vini, m ale, m monte mache twal, m monte sou li, epi m fè l. M fè l premyeman, m te kòmanse a 2 zòn twal. M te kòmanse a 2 zòn twal, m kòmanse men m vin wè 2 zòn twal la, li 6 chapo l ka ban mwen. Li twò piti pou mwen pou m ka ale, pou m al nan mache. Kounye a m vin mennen yon lòt ribrik, m vin ale m achte 6 zòn. M vini m koud li epi. 12 chapo. Wi. Kounye a m vin ale, 6 zòn nan m kwè l te ban m 15 chapo. Kounye a m vin ale, m al nan mache. Kounye a lè m rive nan mache, bon, m vin wè, gen anpil moun sa k fè yo pa rive sou mwen, se lajan yo pa genyen. Men yo renmen l, y apresye yo. Pase pandan ke m ap di w la, m konn jwenn moun k ap di m, y ap siveye m nan tèl mache, yo pa wè m, y ap siveye m nan tèl mache. Ou wè inisyativ sa m vin fè la, m fè pou tout kalite moun. Sa gen ti bebe, sa gen pou jèn moun, sa gen pou timoun piti, sa se pou jèn timoun. Gen moun k ap di m wi timoun yo pral lekòl tèt touni, yo pa ka jwenn sa ki bon pou yo. E nou wè w fè kepi tou, ou pa sèlman fè chapo. Wi, kepi yo. Bon, mesye Dilama, gon bagay ki vrèman atire atansyon m la. Enteresan. Kote ke, kote ou jwenn, yo, se yon bagay ki ekstraòdinè. Maryaj koulè sa yo, kote ou jwenn avèk enspirasyon sa pou fè l? Paske se si ke jan m wè sa yo fèt la, Èske, ya, èske se twal lan ki tou konsa, oubyen ou menm ki fè maryaj koulè yo? Twal yo k konsa. Ok. Chak kantite twal yo, men ou jwenn sa. Non, ann pran pa egzanp sa a, men sa a. Wi, se twal la k konsa. Sa, twal la k tou konsa? Wi, twal la k tou konsa. Ok. Men ki kote ou achte twal pou fè? Bon, m achte ka Sonè, m achte nan mache. Ok. M achte. Sa vle di gen kote Deba la ou achte twal tou? Wi, kay Sonè. Deba gen twòp bagay. Ok. Kay Sonè la. Èske, ok, mesye Dilama, mwen, sa m ap gade la, se yon bagay ki ekstraòdinè. Byen petèt ke yon moun te gen dwa nan zòn nan, li pa konn enpòtans sa w ap fè la. Non. Men se yon bagay ki ka mennen w lwen. Paske Ar lan son gwo bagay li ye, kreyativite a son gwo bagay. Mwen menm nan domèn pa m, m gen pwòp kreyativite pa m. Liven Love nan domèn pa l, li gen pwòp kreyativite pa l. Ou wè sa w ap fè la, son bagay sèl ou ki ka fè l, pa gen de. Non. On moun ou ka vini, w ap fè chapo pa w wi, wi, men e pa sa Dilama fè yo. Non, non. Ou konprann? Sa son bagay ki vrèman ekstraòdinè. E si m ta poze w kesyon, m ta di w, avèk ki materyèl, apa de twal lan, kisa w mete anndan chapo a pou fè l gen fòm? Anndan chapo a, ki fè m mete ladan, m achte pantalon jean, tankou vye rejè, bagay ki pa ka vann. Filme, filme. Ou konprann? Vye rejè sa yo, sa ki pa ka vann, mwen achte yo. Ou te ka mete pelòn anndan l, l ap di, men kou l lave, zèl la ap vin mòl. Ok. Avèk esperyans sa, sa a li menm se chire pou chapo a chire, l ap toujou ret dyanm jan l ye a. On jeans li ye. Konprann? On jeans. Se, epi n ap di m Ayisyen, Ayisyen pa ka kreye. Konprann? Ou achte sa a, ou mete anndan l, epi li ap fè li vin. Ou gon jan ou travay ba yo epi. Wè, wè, ou fann yo tikal, tikal. Si w mete l tout din pyès menm ya sa, l ap vin plwaye zèl la nan men w. Ok. L ap tòde, ou p ap ka fè l. Ok. Men alèd de ou travay tikal, tikal, kounya chak kote l rive pou l ta tòde a, youn antre anba lòt. Ok. Konbyen tan ou genyen depi ou antame nan kesyon fè chapo? Bon, m gen lontan. M nan fè chapo a depi nan lane 84. Men chapo sa a. Sa se chapo modèn yo ye. Chapo modèn nan, se depi mwa jwen. Ok. Mwa jwen yè la. Ok. M vin antame fè chapo sa a. E depi lè w antame l la, ou wè vin gen yon lòt zye, yon lòt popilasyon. Wi, wi, yo renmen l anpil. Pase m santi w entèlijan anpil. Ou gade w wè mond lan li ap evolye. Ou wè, ou wè, ou wè timoun, si timoun yo, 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 yo renmen bèl bagay. Wi. E gen bèl bagay k ap vini se pa kòmsi dirab yo dirab. Wi. Ok? Ou menm ou mete tèt ou an plas e ou konn pwofesyon an. A la volonte yo, sa yo renmen an. Ya, epi ou ba yo l. M ba yo l. Monchè bon bagay. M twouve w update anpil. Yeah, w update bagay yo man, w update bagay yo. Wi. Sa vle di w ajou. E ki feedback ou jwenn, ki feedback ke ou jwenn pou pa rapò avèk chapo yo ke w ap fè yo? Kòmsi kòman w twouve reyaksyon moun yo lè yo achte yon chapo? Èske yo voye lòt moun vin achte nan men w? Wi, wi sa fèt paske gen moun ki achte nan men m sitou pou Aken. Yo voye lòt moun vin achte epi gen moun nan, si se machann li ye, lòt moun lakay wè pa yo a, yo bay lajan achte pou yo. Ok. Ok. Ou konprann? Alò, se sa ki koz. E menm bagay m ap di w la, gen moun k ap siveye m, gen moun ki gen dwa, selon kapasite moun nan gen dwa gen gwo tèt, li vini l mezire, l pa jwenn sa k bon pou li, li di m, fè youn pot pou li. E sa k fè w fè tout dimansyon? M fè tout dimansyon. M fè gwo, m fè piti. E gen ti piti sa, piti sa yo e pou timoun bebe. E 3, 4 mwa. Sa yo. Gen pou ti bebe tou wi. Wi, 3, 4 mwa. M fè pou yo. E sa, y ap mande m. Y ap mande m gen timoun. Y ap mande m gen timoun ki e timoun lekòl ki bezwen, yo ta bezwen pwoteje tèt yo nan solèy la. Kounye a, yo pa ka jwenn, yo jwenn piti, yo jwenn gwo pou granmoun, yo pa ka jwenn mwayen. Kounye a, lè m wè y ap mande m, kounye a m vini. E sou menm patwon sa a m fè l, wi. Kounye a, mwen mete konesans mwen deyò, mwen diminye sou patwon sa a, ni lajè l, ni longè l, epi kounye a, m ale m fè youn. M fè youn, kounye a m espoze l. Si l gen yon erè, mwen korije erè a. Korije erè a, m fè yon lòt. Epi lè m gade m vin jwenn nivo lòt sa m fè a bon, m kontinye. Ok. Ou konprann? E konsa m fè l la wi. M diminye ni pou m fè piti a, m diminye ni pou m fè mwayèn nan, egal avèk patwon sa tou. Konbyen kòb yon moun ka achte yon grenn chapo nan men w? Bon, nan men m, yon moun ka achte l pou 500 goud. Ok, grenn chapo a. Wi, 500 goud. Ni gwo, ni piti. Wi, ni gwo, ni piti. Men, piti a, si m ta rive m jwenn move lavann bare m, m jwenn 80 dola, m bay li. Men chapo yo koute kòb lan menn. Yo koute kòb lan. Pase twal sa yo vann chè. Mwen menm, m pap ba w manti, si m achte chapo sa yo la, m moute Pòtoprens avè yo. Pa prese, pa prese, pa prese. Yon lòt semèn nan vann. Non monchè, mwen menm se, guys, men sa n pral fè. Pase nou pap vin la pou granmesi. Nou wè chapo sa yo, nou menm ki aletranje, nou ka simaye yo, swa Ozetazini, moun ki Brezil, moun ki Chili. Se si ke blan an li menm, li pa egare, li konn sa k bon. Imajine w, ki kote w rive ansanm avèk chapo sa yo ta rive w ekspoze yo pou w pa vann? Pou w pa vann. Ok. Kounya la, sa nou ka fè? Nou pral travay ansanm avèk mesye Dilama. Nou ka kreye yon website pou li. Yon website nou kapab kreye pou li. Epi, nenpòt kote moun nan ye dan lemond li ka achte l. Wi. Pase bagay la se teknoloji. Li ka gen kapasite pou l fè l, men pou kòmsi pou l pwodui l, pou l voye l ba lòt moun, sa ka rive l ka yon ti jan difisil. Men la, nou pral travay ansanm avèk li. E ou menm ki ap swiv entèvyou sa ke n ap fè ansanm avèk li a, si ke ou renmen travay k ap fèt la, si ke ou renmen travay sa m wè k ap fèt la vre, ou ta renmen sipòte l, sa se pa kòb la pou pa achte. Dayè 500 goud nan moman an, li pa lajan. Ok? Si moun nan ka fè tout efò sa, l ap travay, gade. Konprann? San kanpe. San kanpe. Ok? San kanpe l ap travay. 50 000 alè. Bon, ou wè mwen menm pèsonèlman, ou wè machin sa? M ta renmen gon moun. Gon moun. Bon, tèt machin nan dwe chanje. Brother, m ta renmen gon moun k ap gade. Paske zòn nan chaje moun ki kapab. Sa a nou konnen l. Gen moun ki kapab. Jeneralman, si nou gen yon moun konsa k ap travay nan zòn nan, nou ka monte yon konpayi, epi n ap travay. Valè moun nan zòn nan la ki gen shop aletranje. Gen jèn tou, gen jèn. Gen jèn tou ki gen shop. Sa yo se bagay ki lakay yo ye. Mwen menm, ou konn sa m pral konseye mesye Dilama? Non sèlman, li pral mete tag, etikèt sou chapo yo, yo fèt an Ayiti, e fòk yo di se Deba Daken l fèt tou. Nan etikèt yo. Paske se sa nou genyen kòm kalite, se sa nou genyen kòm byen. Lè w wè gen de bagay sa yo, bagay sa yo se de bagay ekstraòdinè k ap fèt lakay nou, fòk nou ankadre yo. Ou konprann? Fòk nou ankadre yo, fòk nou mete valè sou yo. Mesye Dilama. Ok. E kounya la, si ta gen yon moun ki ta vle genyen chapo sa yo, pa egzanp, pa stòk, ann ta di, si gen yon moun ki ta bezwen on 100 chapo, pa egzanp, ann mete stòk yo pa 100. Santèn. Èske ou gen kapasite pou bay on 200 chapo oubyen 300 chapo pa mwa? Wi, m ka bay 200 nan yon mwa. Paske m gen nivo m ka travay pandan jounen an. Pandan jounen an, m pa ka fè plis ke 10 non. Ok. Pandan jounen an, m pa ka fè plis ke 10. Konbyen ou ka fè pandan jounen an? Pandan jounen an, o minimòm, si m travay san leve, m ka fè 10, m ka fè 12. Men si m fè yon ti vire, m fè ti soti, epi lè m travay m ka fè 12 la, fò m ka kòmanse depi pi ta ke, pi bonè ke 7 è. Ok. Apre, depi m kòmanse a 7 è, m ka fè 12. Men, e kòmsi m wè, m ap gade, e kòmsi m wè pa gen retay, pa vrèman gen retay. Ou tèlman konn sa w ap fè a, e Non, retay ki gen, ou konnen m pa taye l a lenstan. Gen retay. Gen retay. Wi, gen retay, alò m pa taye l a lenstan. Twal sa yo te deja la, yo prè, epi twal sa yo. Men kòman twal la taye. Wè, chak sa yo gen patwon yo. Ok. Konprann? Sa se patwon akote a. Sa. Sa se patwon do a. Ou konprann? Sa e patwon do a. Patwon zèl la, bon, tout gentan fèt. Sa e mitan tèt la? Wi, sa e mitan tèt la. Men patwon, men zèl la. Men zèl la. Sa se sa, sa m ap pike la. Wi, sa e sa m ap pike la. Kounye a e sa ou pral mete retay anndan l, epi pou l ka di a, epi kounye a ou marye l. Ou wè sa? Se sa k fè l fè de chapo a. Sa, se senti. Se senti akote a. Sa se do a. Kounye a do sa pral monte nan sa. Nan senti sa. Nan kòn, do sa pral monte nan senti sa. Senti sa pral monte ak do sa. Kounye a lè w vin sa, se zèl ki pral kole ak sa. Sa, se zèl ki pral kole ak sa. Kounye a lè w fin monte chapo sa, ou pral gen de chapo, ou pral ka achte yon sèl chapo, men l ap sèvi w de chapo. Pa egzanp, n ap montre moun yo trè byen, paske pa m nan, wi, wè, nwa, la, la l fè sans sou mwen. Oh, bon bagay, bon bagay. Guys. Men definitivman m ka fè l fon lòt. Vwala, vwala. Sa vle di sèl chapo sa se de chapo. De chapo. Guys, gade pou nou wè. Li te dwe vann 1000 goud. Li pa t dwe 500 goud sèlman. Oh, mezanmi. Ah, gen bagay. Konprann? Vwala. Wè, kounye a, menm chapo w te fè sa, kounye a l vin yon lòt. Guys, ban m pran, ban m pran yon lòt. Sa twò bèl, sa twò bèl. Oh, sa bon, sa bon. Ok, pa egzanp, chapo sa, n ap gade, nou wè sa? Sa se yon bò. Wi. Men ni. Wi, sa se yon lòt bò. Nou ka vire l bò, li vin ba w yon lòt chapo. Ah! Rete. Monchè, felisitasyon bòs la. Anfòm, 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 anfòm. Bon bagay. Bon bagay. Bon bòn ide. Bon bagay. Bon, e nou menm nou pa vin rete twòp. Nou pa vin rete twòp. Se bagay lesansyèl, e, sa ki lesansyèl la ke nou te vle fè, nou pa vin rete twòp. Guys, si ke yon moun ta renmen kontakte Mesye Dilama, paske se si ke ou pral jwenn moun ki anvayi w la, moun ki aletranje, e n ap di sa, Si gon moun ki ta renmen sipòte mesye Dilama, paske mwen menm, machin sa a, se yon moniman li ye. M ta renmen mesye Dilama mete l yon kote. Lè m di mete l yon kote, l ap toujou la wi. Wi. L ap toujou la. Paske bagay yo vin evolye kounya. Dakò. Yon moun gen dwa vin la, l fè w kado yon sistèm kouran, epi yo vini avèk yon machin a kouran, w ap pwodui plis. Afè pedale, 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 pedale. Nan yon jounen ou ka fè 12. Si aktyèlman la kounya w gen kouran, Ou gon machin a kouran. A kouran, w annik teke la epi li zzz, l ale. Wi, wi, wi. Malgre sa ka pran ti tan pou adapte, men ou deja konn koud deja. Wi, wi. W ap frape. Si gon moun ki ka bay yon machin a kouran, l ap mye, l ap itil li. E m konnen gen moun k ap bay li. Si gon moun ki ka vin la k bay, si se sistèm kouran l ka bay, pase li p ap ka fonksyone, machin nan p ap ka fonksyone san kouran. Sa yon Yon moun ka vini, Senjè. li bay, li bay machin nan. Sa siperyè anpil. Ya, m konnen, sa se yon ansyen machin. Bon bagay. E se sitou, Ou ranje yo tou. Wi. Ou ranje, pase m sonje ou te konn vin ranje machin nan ba bòl, bay lontan. Wi. Guys, si gon moun ki ta renmen sipòte travay la, ou wè nou menm k ap fè travay la, ou gen dwa poko ka sipòte nou. Wi. Men moun sa yo sipòte yo, ba yo valè. Pase sa y ap fè a, se yon bagay ki vrèman enpòtan nan sosyete a, se yon bagay ki kapab itil zòn nan. E n ap voye yon mesaj bay moun ki gen posiblite pou rasanble moun nan seksyon an. Ann pran egzanp, w ap gade, sou tèren an la, Yo gen, nou gen posiblite pou nou rasanble prè de 5000 moun. Poukisa k fè nou pa mete, nou pa fè yon espas kote nou gen, kote nou gen tout bagay, tout bèl bagay sa yo nan seksyon an. Lè yon moun vini, li vin gade foutbòl lan, pandan l vin gade foutbòl lan, li annik vire l voye je l la, nan menm sou tèren ankò, li wè sa yo ekspoze, bèl bagay sa yo. Poukisa k fè nou pa ka fè yon kote nou di, oke, mesye Dilama, vini, m ap mete w an valè, vin la, vin ekspoze pwodui w yo. Ti mesye sa yo kap fè siwo myèl anba, poukisa k fè yo paka mete e yo yo byen mete siwo myèl yo nan bagay, 15 galon, 10 galon vini ekspoze l sou tèren an. Mesye se bèl bagay, nou konprann? Se bèl bagay, lè sa wap wè Brewo li fè tèren an, e mesye Dilama vini li fè li fè kepi an, li fè chapo a, nèg sa yo vini yo gen siwo myèl la, nou mete tout ansanm, se sa ki ap vin bay deba, gade, nou son pwa lou nan balans lan. Guys, sa n panse? Sa n panse? Apre videyo sa di m sa n panse. Ok? Di m sa n panse. Mwen menm, sa pou n te fè a n fin fè l live and love. Nou fin fè l. Guys, si yon moun ta renmen sipòte w, Mesye Dilama, kòman l ka kontakte w? Si l ta renmen achte chapo pa douzèn, pa 10, pa 20, pa 100, Pa 50. Bay yon nimewo l ka kontakte w. Li ka kontakte m nan 39 99 10 77. Bay li pi ba, pi, ou ale twò rapid. Wi. Fon ti jan ale pi lan. Ok, 39 99 10 77. Ok, si yon moun ou ta renmen kontakte, rebay nimewo a ankò. 39 99 10 77. Ok. Epi gon lòt nimewo, li ka kontakte m ankò. Li ka kontakte m nan 47 05 00 22. Ok. Sa se nimewo Mata. 47 05 00 22. 22. Sa vle di, nan 2 nimewo, paske fòk moun yo toujou ajou, paske ou konnen, ou pral jwenn apèl, ou pral jwenn moun k ap rele w. W ap jwenn anpil moun k ap rele w. Sa vle di, fòk telefòn sa yo toujou ouvè. Ebyen, e pou sa k fè m ba w 2 nimewo a, paske si mwen menm, telefòn pa m 39 99 10 77 la, li ta dichaj, m mete l nan chaj, li ka jwenn nimewo Mata. Kounye a, depi l kontakte a Mata, se avè m li kontakte. Ok, nou konprann, nou konprann. Antouka, se yon plezi pou nou pou nou te la jodi a, pou nou te vin prezante tout bagay sa yo ansanm avèk gran piblik la. Sa vle di nou, n ap montre moun yo, nou di nou sa yo mezanmi, chak jou nou gon sipriz pou nou. E sa a se gwo sipriz li ye. Ok, sipriz, sipriz. Lòt semèn nan, piga n chanje non paj la pou n rele l sipriz. Ok, men chak jou nou gon nouvo bagay ke n ap montre nou atravè de Deba Daken. Sa vle di nou gon pakèt moun lakay nou ka fon pakèt bagay. So, talan sa yo fòk nou montre yo, pou n montre ke nou kapab. E la, nou rive nan moman ke nou p ap kache anyen, nou oblije montre moun yo ke nou kapab gen bagay lakay nou, gen moun ki ka fè bagay, nou dwe montre moun ke lakay nou gen bagay. Alò, e lakay, ou gon bagay w ap di, Black? Ya, mesye Dilama menm, pwochèn fwa m ap genyen, n ap retounen la. Wi, wi. N ap retounen la. Paske lè n retounen, n ap vin montre moun yo ke e sistèm nan chanje. Mesye Dilama te konn fè 12 chapo pa jou, kounye a la l pral kapab fè 20, 30. Paske se si ke gon moun la k pral achte yon machin a kouran. Paske se sa m bezwen. Paske menm jan ou wè ke w ap fè mayo travay, w ap mache avèk letan, teknoloji a ap avanse, ou mache ansanm avè yo, se konsa tou, travay modèn nan, nou pa bezwen vin la pou nou wè se, malgre spò a yon ti jan bon, dèfwa ou gen dwa di monchè m travay sou machin a kouran twòp, men fò w genyen l. Wi, vwala. Fò w genyen l. Ou konprann? Fò w genyen l, ou gen dwa di ou fatige la, lè ou vini e bouton an annik peze la tèk. Pandan w peze l la, la ou wè chapo a de rrr, l ale. Epi ou wè ou gentan fè chapo lontan. Sa vle di se sa. Guys, m ap di mèsi avèk tout moun ki pral gade videyo sa. Nou konnen m renmen nou anpil, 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 anpil. M ta renmen nou sipòte sa k ap fèt lakay la. Si w pa ka sipòte nou nan moman sa la n ap pale nou mèt sipòte moun sa yo. Se sa nou vle. Se sa nou bezwen. Guys, pran sa a kè. Ok? Pran sa a kè. Mesye Dilama, si w ta gen yon dènye mesaj w ap voye avèk tout moun deba e ki te rekonèt ou depi byen lontan, ki ale aletranje, tout jèn sa yo ki la, e kòman, ki mesaj ou t ap voye bay moun sa yo? Mesaj mwen ta renmen voye, kèlkeswa moun ki ta vle kontakte m nan biznis lan, paske m ta renmen pwolonje avè l. Alò sa k ta ka vle ede m pou m ta kapab ankouraje plis toujou, yo kapab. Paske li menm biznis sa a, m te jwenn yon nèg Fondènèg ki te di m, si ke m ta jwenn yon ankadreman, m ka travay. Ya. Non, se pa, e pa ou ka travay, ou travay. Wi, paske lè l gade chapo yo, li gade yo, epi l gade yo avèk sa ki enpòte yo, li ban m plis valè ke sa ki enpòte yo, paske pa m yo pi byen fèt. Ok. E a lòt toujou, li menm, chapo yo gen moun, ou konnen sistèm ayisyen an, se de non y al kontwole. Yo pa gade sa w ka fè a. Yo pa gade enpòtans sa k fèt la non. Yo gade de non, ou konn chapo yo gen ki make Adidas selon sa. Nou ka met Adidas ladan yo tou. Lòt non, lòt non, ou konprann. Men pa nou an, n ap kite l la, natirèl. Wi, ou konprann. N ap mete deba aken. Wi. Deba daken. N ap met etikèt ladan yo. Mwen m di w m ap fè etikèt yo, m ap fè w mete yo ladan yo. A men bon, dakò. Deba daken. Dakò. Dakò. Ase, nou peze anpil nan balans. Yeah. Amen, ok. Guys, mèsi tout moun ki t ap gade videyo a. So, nou renmen nou anpil. E pa bliye, toujou kontinye abòne, pataje, like. E kisa w ap di ankò? E kòmante, kòmante videyo pou nou silvouplè. Pataje, pataje, pataje. Paske n ap bay bon bagay, bay pozitif. Epi bagay k ap fè nou kontan. Wi, sa rele pwodui lakay. Egzat. Epi nou lakay tou. Yeah. Guys, nou wè m gen chapo pa m nan deja. Degaje w vin pran pa w la. Aken, Fondènèg, Miragwàn, Pòtoprens, e Okap, tout kote, Jakmèl, Jeremi. Depi ou gen chans wè videyo sa, kontakte nou sèlman, w ap jwenn nou. Ok? N ap fè òdè tout kote. Guys, see you. N ap ale. Biyo.